Li pa nòmal pou yon jèn fi ap mache sou katye lakay li epi kè l ap kase, san l pa fè anyen ki mal. Li pa nòmal tou pou yon demwazèl ap antre nan inivèsite l pou l ap mache tèt bese, paske l jennen, alòske l pa fè anyen ki mal. Li pa ditou nòmal pou chak fwa medam nou yo pral monte kamyonèt pou yo santi yo malalèz, paske gen yon seri de jenn gason san fwa ni lwa ki pran malen plezi nan di yo vye pawòl degradan, epi fè vye kòmantè sou kò yo, tou senpleman paske yo se fanm. Piske nan Kanpe Dwat vizyon nou se patisipe nan fòmasyon yon lòt kalite de sitwayen pou yon lòt Ayiti, nou pa ka rete endiferan fas avèk fenomèn sa ki an silans, k ap wonje sosyete a. Se pou sa nou pote pou ou kèk taktik k ap ede w konbat asèlman seksyèl. San fè twòp literati, nou pati. Premye taktik, pa santi w jennen ni wont pou sa k rive a. Nan yon sosyete tankou Ayiti kote dwa moun pa respekte, yo souvan responsabilize fanm yo lè yo viktim asèlman. Yo toujou vle fè yo santi ke se yo ki koupab pou fason yo abiye, mache, oubyen kote yo frekante. Vye mantalite sa konn fè medam yo santi yo wont oubyen koupab lè yon gason lanse yo yon vye pwopo. Konsa, yo rete ap soufri an silans. Nou menm nan Kanpe Dwat, n ap di w, ni devan lalwa, ni devan sosyete a, ou pa koupab. Se bourik yo pou yo mare. Dezyèm taktik, pa rete an silans. Chèche èd. Se chak jou n ap tande gason k ap denigre fanm nan sosyete ayisyèn nan. Anpil jenn gason nan katye, inivèsite ak lekòl itilize kesyon di betiz la pou entimide medam nou yo. Malgre se yon bagay k ap wonje lavi jèn fi nou yo, poutan se yon ti kras nan yo ki oze denonse sa. Donk, li lè pou nou konprann ke malgre vye fenomèn sa fè pati de reyalite nou, sa pa vle di li nòmal pou sa. Alòs, si w viktim de li, denonse. Pale sou sa ak fanmi w, zanmi w, direktè w oubyen patwon w pou ede w jwenn yon solisyon. Twazyèm taktik, avili yo sou rezo sosyal. Pyès moun pa ka inyore ke rezo sosyal se yon kouto a doub tranchan. Menm jan li gen anpil enpak pozitif sou lavi anpil moun, konsa tou gen endividi mal entansyone ki itilize l pou detwi lavi lòt moun. Men si w byen idantifye agresè w la, si l posib menm ou ta rive pran videyo l, ebyen pa pè lage l sou rezo sosyal yo pou ba li batèm dife l. Sa ka ede w rale yon souf. Annatandan ke sosyete ayisyèn nan konnen ke tout moun gen dwa pou yo abiye, mache, viv jan yo vle, toutfwa ke yo pa deranje lòt moun. Katriyèm taktik, piga pyès fanm di sa pa gade l. Zafè yon fanm se pou tout fanm. Si w wè yon fanm viktim de asèlman seksyèl, pa di sa pa gade w. Paske delenkan an se tankou yon mèsenè. Li pa gen patipri. Sa vle di, nenpòt moun kapab viktim anba men l. Pa pè oze pran defans nenpòt fanm ou ta santi k ap viv yon sitiyasyon de asèlman, pou n ka kwape agresè a. Sinon, pwochen viktim nan kapab yon zanmi w, fanmi w e petèt ou menm. Senkyèm taktik, idantifye e denonse agresè yo devan lajistis. Se pa pou san rezon non ki fè se an dènye mwen mete lajistis la. Rezon, se paske jiskaprezan nou menm ann Ayiti nou pa ko janm deside viv tankou moun. Dayè nou tout konnen ke pa gen yon peyi ki ka pwogrese san lajistis. Nan ti peyi sa a, lè w al fè yon denonsyasyon devan yon entans jidisyè, malerezman moun ki chita k ap pran plent ou vin depoze a, Anpil fwa, se pi gwo malfektè a. Se poutèt sa, ann mete men nou pou bay peyi sa a yon bon direksyon. Konsa, kè w pa pral bezwen kase lè w ap mache sou katye lakay ou, lè w ap antre nan lekòl oubyen inivèsite ak lè w ap monte yon kamyonèt, paske w pè pou vagabon pa di w vye mo sal.